Bonjou, bonswa, nou retounen ankò pou videyo alfabè yo, jan nou te pwomèt li. Jodi a nou genyen alfabè pòtigè yo ke nou vin avèk yo an kreyòl, pwononsiyasyon an kreyòl. Ou menm ki gen difikilte pou eple non w an pòtigè, ebyen swiv kou sa, pran yon kaye epi note yo paske l ap vrèman enpòtan, pa sèlman tande sa m ap di an men ekri l tou pou w ka memorize l aprè, ok. Ann swiv avèk mwen. Alfabetos em português, a pronunciação em crioulo, tá bom? Ke tout alfabè pòtigè yo, nou pral ba w pwononsiyasyon yo an kreyòl. Ann swiv avèk mwen. Nou genyen pou n kòmanse, nou genyen A ki pwononse menm jan, ki se A. Ou genyen B ki pwononse B, ki pwononse B an kreyòl, B menm jan. Nou genyen C ki se C. Ou genyen D ki se menm jan, epi ou genyen E ki se menm jan. Ou genyen F, pwononsiyasyon F an pòtigè se F, F, ok, F. Ou genyen G ki se menm jan, G. Ou genyen H lan ki se H. Ou genyen I ki se menm jan, I. Epi ou genyen J ki se J. Ok. K ki pwononse kòm K. Nou gen L ki pwononse kòm L. L, nou wè pwononsiyasyon an kreyòl, L. Nou gen M ki pwononse kòm M, M an pòtigè. Nou gen N an pòtigè ki pwononse kòm N, N. Epi O ki pwononse kòm O. Ok, O. Apre sa, nou genyen P ki pwononse kòm P. Nou genyen Q ki pwononse kòm K an pòtigè. Nou gen R, pwononsiyasyon l se R. Apre sa, nou gen S ki se S. Nou gen T ki se T. Nou gen U, pwononsiyasyon l ki se ou an pòtigè. Nou gen V ki se V. Nou gen W ki se W, W. Epi nou gen X ki se chis an pòtigè, chis. Nou gen Y ki se ipsolon, ma, ò, gade byen pou n wè. Ipisilon, ipsolon. Oubyen w ka di, tankou w ka di ip, ipsolon. Ipsolon, ok? Ipsolon. Apre sa nou gen Z ki se ze. Ok? M espere ke nou aprann, ansanm avèk mwen, nou aprann. Si n ap repete, ou kapab anote sa, anote yo nan kaye w, dekwa pou lè w ap eple non lè w rive yon kote. Talè la, nou pral pase nan kou, kòman w ka eple non an pòtigè. Mwen pral eple non m pou ou, ou menm tou ou gen sa kòm devwa pou w voye ban mwen nan kòmantè a, eple non an pòtigè. Ok? Pou nou fè yon egzèsis avan nou tèmine, ke mwen menm tou m ap tann nan men nou. Kòman w ka di eple non an pòtigè? Se soletrar teu nome. Ok, soletrar, eu vou soletrar meu nome. Ann ale. Meu nome é François, François, a pronunciação em português. Esse se soletra assim. F, F, R, R, A, N, C cedilha, O, I, S. Ou gen sa kòm devwa tou pou fè. Se F, R, A, N, C, C cedilha, O, I, S. Ou menm tou avèk sa w sot aprann yo, m ap ret tann ou nan kòmantè yo, eple non w tou, epi nou pral gon gwoup WhatsApp, w ap voye l ban mwen, epi pou m ka di w kote w fè kèk ti erè, kote w fè kèk ti ogmantasyon. Mèsi bokou, a la pwochèn, mwen te kontan avèk ou. M espere ke ou pataje sa, fè yon zanmi w wè l, epi ou menm tou, ou aprann e ou kopye sa pou nou ka avanse. A la pwochèn, mèsi, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Beijo.